tout moun. E byenvini nan premye emisyon Plezi Kanaval Timoun nan ane 2017 lan. Se toujou mwen menm Sébastien ak Chloé ki avèk nou jodi an. Kòman w ye, Chloé? Mwen anfòm, Sébastien. E mwen kontan rejwenn tout timoun ak tout granmoun ki branche avèk nou. Nou espere ke y ap byen amize yo avèk timoun yo jodi an. Pa bliye ke Plezi Kanaval Timoun fèt ane sa a gras a Malta H, Yago ak Milkana. Bwè, bwè Malta H. Bwè, bwè, bwè Malta H. Kèlkeswa sa w ap regle. Bwè, bwè Malta H. Depi Malta H rive, plezi gaye. Bwè, bwè Malta H. Debouche boutèy la pou fè kè w kontan. Woy! Sote, ponpe, bouje, danse. Bwè Malta H. Malta H fè kè m kontan. Granmoun kou timoun yo vle. Chak fwa mwen gade yon boutèy, yo tout ponpe chante. Yo pran rele anmwe. Li fèt ak pitimi lokal. Se yon pwodui ki natirèl. Depi w ta vle kanpe min, bwè yon Malta H, li chaje vitamin. Bwè, bwè Malta H. Depi Malta H rive, plezi gaye. Bwè, bwè Malta H. Debouche boutèy la pou fè kè w kontan. Woy! Sote, ponpe, bouje, danse. Bwè Malta H. Malta H chaje vitamin. Malta H se yon pwodui Brana ki fèt ak pitimi lokal. Premye envite nou an, se King Posse, ki toujou te gen yon bon istwa nan kanaval. E jodi an, yo pote pou nou 2 jèn atis ki fèk rantre nan djaz la. 2 jèn sa yo se Yanni ak Black Flow. Ann gade jan sa te pase. Men ni nou avèk 2 jèn atis King Posse yo, sa se Black Flow epi Yanni. Kòman nou ye jodi an, nèg yo? Jodi a nou trè kontan ansanm avè w. Ankò yon fwa nou dezyèm lame paske nou kontan ke inisyativ sa ke Malta H li menm ap òganize avèk Elevia. Ok, m ap di bonswa a tout moun k ap tande nou, tout moun k ap swiv nou. Donk, nou trè kontan pou nou la jodi a e pou nou pataje kèlke zide avèk nou jodi a. Nou espere n ap pase yon bèl moman. Kòman nou santi nou nan nouvo gwoup sa? Ben, nouvo gwoup la se yon nouvo istwa koz nou menm nan nou vin fè pa nou. Donk, nou pa vin ranplase ni Black Alex ni sa nou ye. Donk, nou vin pote yon nouvote nan King Posse, e nou konnen King Posse se yon djaz ki travèse le tan. Donk, nou menm nan nou pral fè tout sa ke nou kapab pou fè King Posse youn nan pi gwo djaz ki genyen an Ayiti. Ok. Bon, jan m santi m nan djaz la, tout sa m ta di yo, Yanni di l. Sa m ap ajoute men menm, se yon djaz ke tout moun konnen deja, King Posse vin avèk new vibe, nouvote. Bon, se Yanni e Black Flow, Yanni te la anvan m. E se ane a, m nan djaz la. Bon, pou mwen, se yon plezi. Ak tout timoun tou, se pral yon plezi paske King Posse pral pote vibe pou tout timoun yo. Tou senpleman paske nou menm, jan Yanni di a, nou vin fè istwa pa nou avèk istwa Samibi a nou vin kontinye. Wi, men m konnen ke King Posse, se yo menm ki te vini a premye fwa nan premye kanaval yo, se yo menm ki te fè yon dans ke ni timoun ni granmoun te ka danse. Èske ou panse nouvo videyo a ap vrèman bon kanaval la? Trè bèl kesyon. Pa bliye, e King Posse ki toujou fè pi bon dans nan kanaval. Dans ni granmoun, ni timoun, ni vyeya, kokobe, toujou alèz avèk tout dans King Posse. Ane a nou pote Fly Away. Se sa k fè ane a nou pote Fly Away. Se yon dans ke tout moun ka fè. Nouvote King Posse ane sa tou, se yon tèks ki kòmsi ki pale de nou ojodwi, paske nou konnen gen anpil bagay ki genyen dan le tan ke nou panse se kounye a nou ta sipoze rekoute yo, tankou edikasyon, pou etidye. Donk, nan kanaval la nou pale de edikasyon e etid ou. Donk, ou pa sipoze lage youn, paske youn se konplemantè lòt. Ou gen dwa etidye, men ou pa edike. Donk, m panse si yon nèg ap swiv nou la, m kwè l ap kòmsi panse yon lòt jan ke jan l konn panse a, paske ou sipoze edike e an menm tan pou etidye. Lè nou te piti, nou te renmen mizik? Wi, nou grandi nan mizik. Ben, mwen menm nan, papa m te dekouvri m pandan m t ap chante nan yon bouch a laj de 6 an. Alò, premye fwa m al chante nan, m t al chante nan yon bar, se lè sa papa m te di ke, donk, se lè sa karyè mizikal mwen te kòmanse, e m te tou lanse nan mizik. E 15 an pase, donk, sa fè konbyen tan m gen nan mizik? Jodi a m gen 14 an, sa fè 8 an, donk m nan mizik ap batay. E ane pase, Rock, manadjè King Posse, dekouvri m. E ane sa, m kwè, pote yon nouvote koz ane pase, se te Ti Boubout, e ane sa, se Fly Away. Bon, sa Yani di a, e li m t ap di tou, Yani nan mizik menm jan ansanm avè m, a laj de 6 an. Men moun ki moutre m rap, mwen menm m pa chante, men m kapab, m pa Pa eksperimante. M pa eksperimante chante toutan. M plis rap, moun ki te moutre m nan, li se Easy One. Yon moun ke istwa mizik an Ayiti p ap janm pa ekri ladan l, non l p ap janm pa ekri ladan l, ki se Easy One. Bon, mwen menm, jan m te vin dekouvri talan m, se mwen ki te dekouvri talan m pou kont mwen avèk don Bondye ban mwen. Se pandan Easy One ap fè yon mizik, m di l m ta renmen pale jan l ap pale a, li di m sa pa rele pale, sa rele rap. M di l ebyen m ta renmen konn rap. Li kòmanse travay avè m, travay, travay. 12 janvye 2010, li arive mouri. Mwen, m kòmanse ap fè wout lan pou kont mwen. Men m poko pase nan ankenn lekòl mizik, ankenn kote, m toujou fè wout la pou kont mwen. Carel tou te vin dekouvri m lan vèy Black Alex la, li te vin konnen ke m se yon jèn ki fò. Men sa fè lontan ke nou pa t wè, jounen jodi a kòm nou wè, n ap toujou rete an kontak. Bon, se yon gran jwa pou mwen pou m lan mizik. E se yon gran jwa pou mwen tou pou jounen jodi a n ap poze m kesyon de mizik, paske sa prèske pa fèt nan peyi a ankò. Ok, mèsi. Men èske ou menm ou te gentan kòmsi fè yon pèfòmans, kòmsi ou gen yon piblik epi ou chante oubyen ou jwe yon enstriman? Non, m pa jwe enstriman, men m te gentan fè piblik. Paske m pase plizyè radyo, m pase Metropole, Sky FM, m te pase nan Radyo One tou. Epi tou, m te pase nan radyo Ibo, m pase nan plizyè radyo, m fè radyo, m fè pwogram tou. M te deja gen yon piblik. Kounye a, ak King Passy, m vin gen yon plis piblik. Piblik mwen an vin pi renmen m, paske yo toujou kwè lan mwen e mwen m ap toujou kwè lan yo. Ok. Bon, mwen, yo konnen m deja akoz papa m se manadjè m, donk se li ki ban mwen wout. Yon wout ki, kòman m te ka di sa, yon wout ki k ap mennen nan yon wout kòmsi ki gen bon siksè. Se pa nan ilegalite, nan fè kòb oubyen yon bagay konsa. Donk, m panse jounen jodi a se paske m batay. Donk, gon pwovèb ki di rekonte sa w seme, paske m travay anpil ki fè m la jodi a. Ok. Men, non atis ou se Black Flow? Wi. Men, èske se vrè non? Non, vrè non m se Jean Jordany. Men poukisa ou chwazi non sa? Bon, m chwazi non sa paske Black se pou tout nwa. Epi Flow a, se lè m ap enspire, epi m ap ekri. Pandan l fin nan kaye a, epi tou m ap panse l, epi pou m antre de bouf la, pou m lage l la, m ap flow. M ekri, m analize sa m ekri a, epi m antre de bouf la, m lage l. Ok. Èske nou gentan fè videyo pou kanaval la? Bon, videyo a prèske fini, e sa m sanse fini, paske nou rete chout pou n pran demen si Dye vle. Semèn k ap vini, tout fanatik King Passy yo ap gen chans wè videyo a. Tout fanatik Yani Black Flow yo ap gen chans wè Yani Black Flow nan kanaval la. Tout timoun ki renmen Yani ansanm ak Black Flow tou, m ta Kòm videyo a prèske fini, men sa m te swete a e pa li k fèt. M te swete pou tout timoun ki renmen Yani avèk Black Flow, King Passy tou, pou yo te vin danse ansanm avè nou nan videyo a. Montre yo kijan ke tout timoun gen dwa, kòm sa pa te pe fèt. N ap gade lòt ane. Ok. Sa vle di ou pa sou cha? Wi, byen si, paske King Passy pa soti. Ok. Enben, m wè ou vin ak gita, ou vin debake ak gita. Èske ou vle chante, ou vle jwe yon ti mizik pou nou? Bon. Ok, pa gen pwoblèm. Ann gade. Ok. Sa se yon mizik yon kouzen m ekri ki rele Fat Lele. M ap tou salye l. E se yon mizik ki pale de rega yon moun. Sa vle di, kòm m kwè pa gon moun ki pa gade, menm lepè a, li gade, epi yon bèl nana ap pase fò l gade. Wi, menm avèg la gade. Mizik sa, se sa l dekri. Lè m gade w, mwen panse s on manken ekspoze devan magazen, byen enstale k pap deplase. Lè m gade w, m panse s on imaj sen mwen konn wè anndan legliz ak on ti bebe nan men. Lè m gade w, mwen santi mwen pi klè. Mwen gen yon. yon pi bèl vizyon. Li te mèt fè nwè, pou mwen l toujou fè klè. Ah wi, gade w pou jwe tout obligasyon. Yeah. Black Flow. Yo. Lè m gade w, se lè m gen tout tan m. San m pa pèdi tan. Yo, lè m gade w, fò di mwen wè Dye. Lè m gade w, tankou Adan e Èv, mwen panse avè w pandan m t ap fè yon rèv, an. Lè m gade w, se kòm yon live mwen menm ak Yani ap jwe. Pandan n nan show Carel la, tout moun renmen jan n ap byen pase. Malta H, nou p ap bliye. Lè m kòmanse ap gade w, mwen te konn bese tèt mwen. Te panse pwisans bote w te ka avegle. Vin tèlman bon feeling nan gade w. Menm lè m p ap gade w, m ap gade w. Kounya se pa sèl zye m, se tout kò m ki reklame. Mèsi. Felisitasyon, m konn gade bay Lèzetazini, gwo gwo bagay, gwo milyon dola, m wè w gen pi bèl vwa pase nèg yo. Epi ou menm, ou ka pi byen rape pase yo. Mèsi, mèsi. Mèsi. Antouka, mèsi anpil e pa bliye ke show sa sponsorize pa Elevir, Malta H e Milkana. Mèsi anpil. Bwè, bwè Malta H. Bwè, bwè, bwè Malta H. Kèlkeswa sa w ap regle. Bwè, bwè Malta H. Depi Malta H rive, plezi gaye. Bwè, bwè Malta H. Debouche boutèy la pou fè kè w kontan. Woy! Sote, ponpe, bouje, danse. Bwè Malta H. Malta H fè kè m kontan. Granmoun kou timoun yo vle. Chak fwa mwen ka gon boutèy, yo tout ponpe chante, yo pran rele anmwe. Li fèt ak pitimi lokal, se yon pwodui ki natirèl. Depi w ta vle kanpe min, bwè yon Malta H, li chaje vitamin. Bwè, bwè Malta H. Depi Malta H rive, plezi gaye. Bwè, bwè Malta H. Debouche boutèy la pou fè kè w kontan. Woy! Sote, ponpe, bouje, danse. Bwè Malta H. Malta H chaje vitamin. Malta H se yon pwodui Brana ki fèt ak pitimi lokal. Si on aime yon gou ki a gou on Diago. Si on aime yon gou ki a gou on Diago. Kalite pase l pa genyen, tout timoun yo renmen l. Si on aime yon gou ki a gou, bate lèmen. Yago va devan. Yago va dèryè. Yago va adwat. Yago va agoch. Yago se yon gout Elevir. Resèt Yago se yon sous rich an kalsyòm, vitamin ak pwoteyin. Yon bwat a lunch lakay, nenpòt ki kote. Rekreyasyon an kòmanse ak Yago! Gen bannann, abriko, chokola ak vaniy. Li gen frèz, gen franbwaz, li chaje vitamin. Oh, tout timoun yo renmen Yago. Tout timoun yo renmen bwè Yago. Maman, je veux yogourt Yago. Bonswa tout moun, nou tounen. Dezyèm sesyon nou se avèk JOK, Dolo ak Top Spiderman. Yo fè yon bèl kanaval ki rele Kazimodo. Nou genlè pa konn dans lan. Chloé, ann fè yon ti montre yo. Kazimodo. Kazimodo. Ann gade jan sa te pase. Bonswa tout moun, jodi an nou avèk 3 gran atis, JOK, Ti Micky e Top Adlerman. E yo fè yon bon kanaval ane sa ki rele Kazimodo. Mwen renmen l anpil. Ah, mèsi. Mèsi, se yon plezi pou m la avè nou, vrèman, se yon plezi. Te fè l deja, n ap refè l ankò. Epi Isidro konn bagay la, top la. E depi yo di w se plezi kanaval timoun, lè timoun yo pale, se syèl la k pale, alò nou gentan konprann sa sa vle di. Watcha! Top gon bagay avèk syèl la, wi. Ah wi. Grate syèl la. Timoun yo. Watcha! Bon, toudabò, m ta renmen konnen poukisa nou rele kanaval la Kazimodo? Bon, Kazimodo a se yon dans, m pa konn si w gad Notre Dame de Paris, e aktè ki t ap sove ti dam nan, ou konprann? But, Se sa l ye, yon jan koube kò w, tankou Kazimodo, and then Kazimodo kò w. Se sa l ye, and se tèm nan, and then se pou tande bè, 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 pou Kazimodo, pa konn pale vrèman. Sa vle di se tout yon ansanm Kazimodo. Èske nou pa al nan kanaval la? Nou pa al fè, èske nou pa al fè Kazimodo nan kanaval la? Wi, nou pare. E depi cha a fèt la, e Kazimodo pral, pral Kazimodo. Tout, live. Tout piblik la pou Kazimodo kò yo, pou kò nou. Bese, bese, bese ba. Nan semèn nan la, tout moun pral kòmanse gad televizyon pou yo konn fè Kazimodo a depi lakay yo, paske, oh, bon, m panse kanaval sa p ap gen gou, paske tout moun Kazimodo. Wi, Kazimodo. Bon, epi tou, m konnen ke, ou konnen, anpil fwa lè moun pran kalòt, e yo Kazimodo kò yo, ou konprann, se yon bagay ki fèt san, kòmsi, yon reflèks. Lè w pran kalòt nan bann nan, ou kouri, ou Kazimodo kò w. Li gen anpil tèm. Jan w vle l la w pran l. Rilaks kò w, frèt kò w. Pa fè twòp dezòd. Bese ba. Tankou ou menm lè w pa etidye leson, yo ou Kazimodo kò w nan kay la, ou fè yo pa wè w menm nan kay la. Bon, men m konnen ke Ti Micky ou fè yon kanaval a pa pa w tou, men èske ou pral sou 2 cha oubyen w ap. Bon, nou konnen n ap swiv toujou, n ap swiv, ou konnen se yon sèl ekip, men nan Bigo Productions nou gen yon staff ki vrèman lòj, kote ke gen mwen menm, gen Ti Hans ki jwe kibòd, gen Stéphane Gilles ki jwe kibòd. So m pa konnen menn, nou ka divize kote ke papa m sou cha avèk yon moun epi Olivier sou yon cha avèk yon lòt moun, ou konprann? So, nou poko konnen egzakteman kijan l ap fèt, but nou konnen ke tout moun ap, kou jou a prèske rive, n ap plis konn kijan n pral. Fini chat fèt mwen deja. Ti poul la. Ti poul la ap chat fèt mwen, ti poul malta. Sa yon ti fwomaj wi genlè. Yo gentan ap Kazimodo la. Kazimodo. Èske nou panse n ap kraze nan kanaval la? Oh! Kazimodo a yon bagay serye li ye, fò m di nou sa. Kazimodo a depi, like, depi n tande kanaval la, wi, gon remix ki lage la, remix la lage yè, ou wè sa m vle di w la. Remix la rèd. Al sou Plezi Kanaval, al tande remix Kazimodo a. Kanaval la te gentan bon, kounye a n lage yon remix pi mechan toujou. Epi nap nou gen lòt bagay dèyè toujou, nap lage yon video la byento. M konnen atravè lè DJ chak dimanch tou moun yo ka gentan gen vibe la paske m panse lè yo lage kanaval sa nan DJ yo se yon mereng ki mache anpil, byen antandi gen anpil lòt mereng ki mache men moun yo gentan kapte l tou, ou konprann, tout moun gentan bèbèbèbèbè. Yan yan yan. Anyen menm. Anyen menm. Nou konn chante kanaval la deja? Iyan iyan ing, iyan iyan ing. Anyen menm. Ing hang ing. Yo pale, yo pa di anyen menm. Bè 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 bè. Bè bè pla pla. Plezi kanaval timoun. Bè bè pla pla pla. Tonnè! Men èske, kòm m wè nou byen antann nou, èske n ap kreye yon gwoup ansanm pou fè kanaval epi lòt mizik? Bon, nou pa konnen, mizik se toujou yon vibe. Ou wè sa m vle di a, e pa kòmsi J-O avè m nou pa t planifye ke yo nou pral fè yon kanaval ansanm, ou wè sa m vle di a, se pa t planifye, se Olivier, ou konnen Olivier avèk J-O te gentan fè Chenini depi ane dènyè, epi nèg yo di yo ane sa y ap fè yon kanaval, yo di y ap fè l avè m, bagay so, se pa yon bagay ki planifye, nou pa konnen sa fiti a sere pou nou. Men kanmenm son nèg mwen renmen travay avèl, mwen renmen vibe misye. Top la mwen renmen top vibe la, top fèm sonje Black Alex ki pa la ankò nan stil pa l. Bon m kapab di Black la avè nou. Yo kijan w bay lanmen an la menm? Wi misye banm lanmen a 4 ti dwèt. Monchè banm bay yo menm. Bay la an gason menm. Bay lanmen an gason menm. Se pa fòt ou non. Se fè men. Ou santi w al nan syèl. M santi m te m pa te di mwa men pou 2 segonn. Ebyen bon la bèbè bay lanmen. Ok. Bon, J-O m gon kesyon ke m si tout moun nan peyi a ap mande yo. Yeah, m gentan konnen l. Enben. Sa k rive Team Nòvè? Wi, poukisa bon djaz sa a kraze? Bon, li pa kraze non, on kou chak nèg te pran on poz, on poz piblisitè, menm jan w ap pran ti poz Malta H yo kout sa yo la, on kou Bèt al Miami, Ogan te fè on poz sou bò a, m te fè on poz tou, m t al swiv karyè Miami mwen avèk, bon m di Miami, se la m te baze men karyè inivèsèl mwen, kote m t ap fè mizik a Tyga, lòt gran atis, m fè mizik anglè a Jay Perry. So, m pral retounen nan bayo la, m pa konn sa ane pwochen ap mennen pou nou, but depi Woubè tounen Ogrann la, m kwè n ap bay piblik la yon ti nòbè ankò, but 2 zan sa yo m byen kontan nèg sa yo m te fè l tou, m pa regrèt anyen. M espere ke n ap rekòmanse gwoup lan. Pa gen pwoblèm. Epi, Top Adlerman, poukisa w chwazi non sa, Top Adlerman? Èske. Bon, kòm yo di top, on vwa TOP, le point culminant. Alò, kòmsi bon, top la, lè w di top la, sa vle di. Ou wè son nivo elve. Adler, bon, sa, se mon non, Adler, A-D-L-E-R. E si n t ap di se yon vèb ou wè l tèmine an ER, ou deja wè sa top, Adler, epi man, sa vle di lè m chante, kòmsi, c'est quoi ton nom? Sébastien. Wè. Gade Sébastien, sa s on nèg k ap fè l byen. Tout kote l pase, yo di Sébastien de byen. Watch ya, ou wè sa s on man, sa s on gason k ap chante. So yo di top Adler man, e sa k fè talè a lè m ap bay nèg yo lamen, ou wè yo pa gen fòs pou yo pran lamen man nan. Ba yon ti prent. Watch ya, se pou sa, top Adler man. Ok. Enben, èske n ap fè yon ti montre nou dans Kazimodo an? Top la montre nèg yo dans. Enben, sa m ka fè, m panse ke m ka chante epi n ap gen de dansè yo. Non, men m pa fò nan twò danse, sa vle di top la pou bay dans la. Men mesye, nou t ap fè dans lan la tout nan wout la. M panse nou ka fè l ansanm. Ebyen, ann ale. Ban m fè kibòd la pou nou. Kazimodo kò. Kazimodo kò. Men non, non, men fò yo fè l tou. Fò yo fè l tou. Si n ap fè l, n ap fè l nèt. Plezi kanaval timoun yo ka fè l, Kazimodo kò. Montre m si w t ap fè l ou menm. Si w t ap fè l. Wi. Non, ban m bon an. Ban m bon an. Wi, mesye. Mwen pa fè l menm. Ah, apa, apa. Ebyen se sa, e konsa Kazimodo a ye, se yon lòt vibe. Jan w vle w fè l. Wi. Menm jan chenye, sa w vle w fè a. E ou konnen tou ane pase nou pa jwe chenye sou cha, so ane sa nou pral melanje yo. Boom, nan rele quadrimix. Wi, non, e bras sa, brother. M te fè kanaval bras sa avèk Baky ane dènyè. Wi, nou pa t gen cha, cha sa pral gen anpil bagay sou li. Wi, cha sa gen anpil sipriz, gen anpil bagay. M ap salye tout bèl sponsor yo ki nan zòn nan. E tout moun. Sponsor fò vin wè nou Malta H la, la pou timoun yo la, Malta H. Yogout la tou wi. Yogout la. Non, yogout la bon, m pap ba w manti. M ta pran lòt. Talè m ap pran lòt. Top, m konnen w alèji a lèt, but sa bon pou anpil. Bon, m pa konnen, m gentan sou 3 la deja. M genlè m pa alèji ankò, m t ap chache solisyon, genlè m jwenn li. Ou konprann? Antouka, m pa konnen moun ki alèji a lèt yo, m gon lèt pou nou la. Sa se yon fwomaj. Watcha! Bon, antouka, mèsi anpil, se te yon plezi. Pa bliye, show sa sponsorize pa Malta H, e Yogourt Yago de Elevir, Cheese to Squeeze de Milkana. E n ap jwenn yo nan Sodipal. Mèsi anpil. N ap jwenn tout makèt. Yeah man, atache yo, reprezante. GOK, GOK, yeah. E se yon bèl inisyativ, Plezi Kanaval Timoun, e sitou tout timoun k ap gade emisyon sa a. Kenbe la, ret branche paske timoun yo ap fè bèl travay nan peyi a paske se yo menm ki avni an e nou menm m ap di nou mèsi anpil. E m ap di tout timoun yo al swiv nou sou Instagram, JOK Worldwide. Se yon privilèj pou n chita devan timoun yo pou y ap poze nou kesyon. Gran Ravin, Tibwa, Krikrak telefòn, Jipò, Site Solèy, Dèlma, Bwòdè k ap vin goumen nan bann nan. Se mwen ki gen kontwòl tout zòn nan. Se konsa, si w vin tire gagann nan bann nan. Bwè, bwè Malta H. Bwè, bwè, bwè Malta H. Kèlkeswa sa w ap regle. Bwè, bwè Malta H. Depi Malta H rive plezi gaye. Bwè, bwè Malta H. Debouche boutèy la pou fè kè w kontan. Bwè, bwè Malta H. Sote, ponpe, bouje, danse. Bwè Malta H. Malta H fè kè m kontan. Granmoun kou timoun yo vle. Chak fwa mwen ka gon boutèy, yo tout ponpe chante. Yo pran rele anmwe. Li fèt ak pitimi lokal. S on pwodui ki natirèl. Depi w ta vle kanpe min, bwè yon Malta H, li chaje vitamin. Bwè, bwè Malta H. Depi Malta H rive, plezi gaye. Bwè, bwè Malta H. Debouche boutèy la pou fè kè w kontan. Bwè, bwè Malta H. Sote, ponpe, bouje, danse. Bwè Malta H. Malta H chaje vitamin. Malta H se yon pwodui Brana ki fèt ak pitimi lokal. Mèsi anpil tout moun pou te avèk nou jodi a sou emisyon Plezi Kanaval Timoun. Se te toujou mwen menm Sébastien ak Chloé. N ap pran randevou semèn pwochèn. N ap remèsye ankò tout sponsò nou yo, Yago, Milkana ak Malta H. Plezi Kanaval! Palmix drop the beat.